papa w? Li la. Kote l, kote l, kot manman w? Montre m. Li la li ye? Kisa? Vanti. Sa m fè? Kisa w wè m fè? Kisa w wè m fè? Kisa w wè m fè? Kisa m fè? Kisa m fè? Laplipa nan Ayiti yo pa bon pou nou. Kòman m pa? Jan vwazin nan bon pou nou, jan vwazin nan bon pou nou, e sa w kwè timoun nan fè? Kisa m fè? Kisa m fè? Ou pa fè anyen. Kisa w wè m fè? Kisa w wè m fè? Bon ok, e boutèy sòs ou trale a la? Kisa l ye la? E boutèy sòs ou trale a la pito, ki boutèy sa? E boutèy sòs ou trale a la? Boutèy nan menm mesye. Ou pa Mesye, sa w boutèy nan menm. Kote Silvi la? Kote Silvi rete la avè nou la? Boutèy nan menm. Mesye, pa boutèy nan menm. Yo pa menm souke atè a menm. E la m ap wè Ayisyen pa bon. Lè w ap plede, plede. Ok, ban mwen valiz la. Ban mwen valiz la. Wi, vwazin nan k fè l sa. Ou pase kay pi sè ou gran avon. Wi. Timoun yo pa antò non, men m ap ba w sèvis. Ou te dwe ban m sèvis la la. Di tout sa w gen pou di. Ou wè boutèy sa, manman? Wi. Ou wè avan w te lakay ou? Wi. Ou wè ou pral pase devan pòt kay vwazin. Wi. W ap souke boutèy la, w ap pase devan pòt kay vwazin. Epi aprè, w ap ban m sèvis, w ap jwenn timoun sa gen yon pati. Wi. Epi y ap tou ale, l ap tou. Epi aprè, nou pral mande apa boutèy la se sa li ye. Wi. Pa esplike m non. Non, non, m p ap esplike. M pito vini mwen menm. Ou gen kè? M gen kè. Wi. Si w pa gen kè, fòk gen kè. Bibi, Bibi vini an mwen. Kot manman w ak papa w? Li la. Kote l, kote l, kot manman w? Montre m. Li la li ye? Kisa? Manti. Sa m fè? Kisa w wè m fè? Kisa w wè m fè? Kisa w wè m fè? Kisa m fè? Kisa m fè? Laplipa nan Ayiti yo pa bon pou nou. Kòman m pa? Jan vwazin nan bon pou nou, jan vwazin nan bon pou nou, e sa w kwè timoun nan fè? Kisa m fè? Kisa m fè? Ou pa fè anyen. Kisa w wè m fè? Kisa w wè m fè? Bon, ok, e boutèy sòs ou t rale a la? Kisa l ye la? E boutèy sòs ou t rale a la, Viktò? Ki boutèy sa? E boutèy sòs ou te wè boutèy nan men m, mesye? Mesye, èske w te wè boutèy nan men m? Kèt, m te anpil bri la, ou kote timoun yo te la avè nou la? Ou te wè boutèy nan men m? Mesye, pa wè boutèy nan men m. Moun yo pa menm souke atè menm, e la m ap wè Ayisyen pa bon. Lè w ap plede, plede. Ok, ban mwen valiz la. Ban mwen valiz la. Wi, vwazin nan k fè l sa. Kòman nou ye mezanmi? Istwa sa a n ap gade a la se yon bèl istwa li ye. M ap fè nou konnen ou menm k ap viv nan yon katye se pa tout moun ki renmen w. Dam sa n ap gade a la li goumen anpil pou l touye pitit moun sa yo. Men sa l fè de nos jours l mache kay ougan anpil, tout ougan l mache pou l jwenn yon bon sèvis li pa t ka jwenn. Lè l resi al kay yon ougan yo ba l yon sèvis. Men Jan yo te di l pou l fè l la, l fè l konsa vre. Tout bagay rezoud konsa. Men, pandansetan li konnen l pral bon, te gen yon ti jèn gason ki te sou wout li k t ap kondi bisiklèt. Li wè tout sa k t ap pase. Menm kote a, a, mezanmi! Pandan moun yo sou plas lan, yo tande diskisyon deyò a, yo kouri vini. Lè yo vini, yo jwenn pitit la atè a. Jèn ti gason sa a li menm nan, li kanpe yon mèt zen pou l touye dam nan. W ap sezi wè yon timoun ki konsa. An menm tan sa a, te gen yon polisye li menm nan ki t ap al travay, li te yon sivil. Lè l voye je l li wè yon diskisyon, li parèt. Li mande sa k pase. Moun yo kòmanse esplike. Pandan yo kòmanse esplike, mezanmi, papa ti gason an kòmanse pale bay. Li di men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase. Anben, menm kote a, papa a di konsa, se jèn ti gason sa a ki se vwazen m tou. Li esplike m, li di m li wè dam nan ki bay pitit mwen bwè nan yon boutèy. A, menm kote a, san reflechi, polisye a rale zam ni, li brake l. Pandan l rale zam ni brake l, li di madam, degaje w leve pitit moun yo. Mezanmi, lè dam nan gade, li wè zam nan mezanmi. Li koumanse tranble, li tranble, li tranble. Mezanmi, polisye a pran zam nan, li di wè, depi w pa degaje w leve m ap tire w. Menm kote a dam nan kouri dezipe valiz li. Li rale yon boutèy, li debouche boutèy la, li foure l nan nen pitit lan. Pandan l foure l nan nen l, menm kote a, pitit lan, li nike touse, li leve. Mezanmi, se la a pou m moutre nou kòman se pa tout moun ki nan menm zòn avè w ki renmen w. Anben, istwa sa a, m ap fè nou konnen, ou menm ki rete nan yon zòn, pa fè tout moun konfyans. Anben, ti jèn ti gason an li menm nan sòti pou l touye dam nan. Mezanmi, w a di se li menm ki te papa timoun nan. Anben, menm kote polisye a di, ban m boutèy la, ban m boutèy la. Talè m pa fè w bwè ladan l. Hein? Talè m pa fè w bwè ladan l. Dam nan, dam nan gade, dam nan pa moun. Li santi l lwen. Menm kote a yo sòti, ti gason an sòti pou l touye dam nan. Li di, o, jan vwazin misye bon moun, vwazin an bon moun. Pou w ap fè aksyon konsa. Menm kote a polisye a li menm nan di, deplase w ale. An m pa tire w la. Menm kote a, polisye a li menm nan kanpe, l ap fin pale ansanm avèk moun yo. Li di moun yo konsa, mezanmi, nou pa, m pa la pou m fè vyolans. Kòm se nan zòn nan m rete, m rekonèt dam sa a tou. M pa t konn si l te malfektèz konsa. Anben, ban m nimewo telefòn nou, nenpòt sa k genyen pou nou rele m pou n fè m konnen. Paske wè la m pa touye l, yon lòt aksyon l fè, m ap elimine l. An menm tan sa tou, polisye a vire, li pran boutèy lan, l ale. Ou menm ki t ap gade videyo sa a, vin kite kòmantè pa w pou di m si se te ou menm ki te polisye an, èske se konsa w t ap aji? Èske w t ap kite moun yo touye l, oswa ou menm polisye an, ou t ap arete l pou al mete l nan prizon, oswa w t ap touye l tou? Paske yo toujou di, malfektèz pa ret sou moun. M panse anpil moun ap renmen travay la, k ap renmen istwa k debat la. Non pa nou se Claudy pou mwen Ayiti e n ap jwenn bèl travay. Pa neglije pataje, kòmante mezanmi. Fè l rive pi lwen pou nou ka jwenn plis travay toujou. Tchaw tchaw.